Mezanmi, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Aktyèlman la nou gen Michael li menm ki se mennaj Wanito ki deside soti nan silans li, kote li fè yon pòs sou Instagram pou l te di konsa, nan lavi sa, ou gen pou wè l, pou kwè l. Donk, pa bliye ke yè, Chichi li menm ki te poste sou Instagram li foto l ansanm avèk Wanito, kòm caption li te ekri, kibò Wanito te ye ki fè l vin nan vil twò ta konsa. Jiskaprezan, nou poko ka di èske se buzz y ap fè, èske yo ansanm tout bon vre, yo pral soti yon mizik ansanm pou senbolize lanmou yo gen antre yo a antanke 2 atis. Donk, apre sa nou gen yon pakèt kòmantè ki ap fèt anba pòs sa Michael fin fè a. Nou gen Sidjey Bryant li menm ki di l konsa, Be strong queen. Apre sa, gen kèk fanatik ki ap di konsa, èske Steve J Bryant li menm li bezwen ba l tout an palan de mizik Steve J Bryant fèt soti a. Apre sa nou gen yon lòt kòmantè ki di konsa, bonjou madam, m wè Wanito ak yon lòt fi ou poste, se ou menm ki voye l silvouplè? Apre sa kòmantè yo tèlman negatif, gen yon pakèt kòmantè ki negatif, menm li m poko ka fin li yo menm paske gen anpil kòmantè ki ta fè kwè ke se Michael ki voye Wanito avèk Chichi, gen kòmantè ki fèt tou ki di konsa, si Chichi fè Wendy fou, se pa ta Wanito li pa ta fè fou, Wanito pa gen granmoun sou li, Wendy li menm gen granmoun sou li, se nèg Leyogàn li ye. Donk, fanatik yo mwen ap kite espas kòmantè a pou nou di m kisa nou panse, èske nou panse se Michael ki voye Wanito oubyen Wanito li menm ki gen yon videyo, ki gen yon mizik ke l ap soti ansanm avèk Chichi. Espas kòmantè a pou nou kòmante, di sa nou vle men respekte opinyon youn lòt. Apre sa, nou gen Roody Roodboy li menm ki t ap ba fanatik yo kèk konsèy pou yo pa janm dekouraje avèk lavi a. Pa bliye ke Roody Roodboy li menm li se yon atis ki soti trè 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 ba e trè lwen, fanatik yo, m pa kache di nou. Lè m di nou trè lwen an, lwen anpil. Donk pou nèg la rive la, se a felisite. Donk ban m kite nou fin gade epi m ap mande nou pou nou like videyo sa epi abone avèk chanèl la, konsa nou p ap janm rate anyen. Ki gen posibilite jwenn dlo potab nan peyi a pou yo bwè, ki gen posibilite rete nan yon bèl kay, ki gen posibilite fè kòb. Ou konn konbyen jèn ki kite peyi a k al Brezil, k al chache lavi miyò, k al Chili, k al Ajantin? Ou konn konbyen Ayisyen ki kite peyi a pou lavi miyò nan peyi blan? Kite peyi a pa solisyon. Si, pa egzanp, ou kale nan yon domèn, si ou smart ase, si ou itilize bon moman yo, si ou pa gaspiye tan ou, si ou fokis sou rèv ou, si ou konn sa w vle tout bon, ou ka reyalize anpil bagay man. Anpil moun pa t janm imajine ke m t ap blow up. Menm moun lakay mwen pa t gen ankenn konfyans nan mwen non man. Depi nou kwè, depi nou kwè, fò nou kwè, fò nou travay di, fò n pa tann moun fè pou nou. Pa tann moun fè pou ou, pwofite tout opòtinite ou jwenn pou foure kò, pou frape, pou rèd anban. Pa janm bese tèt nou devan moun. Si m te konn achte figi moun, si m te konn pè moun, jodi a m pa t ap la. M pa pè pèsòn, but m respekte tout moun. Alò, e menm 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 sa jodi a la, k ap antre nan Aventura, k ap antre nan nenpòt mall ki egziste a, k ap achte nenpòt sa k fè m plezi a. E menm menm sa ki te konn achte devan TNH la wi. Gen yon grenn tenis k ap fè m 1 an wi. E menm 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 sa wi. Yeah, m te reziste nan peryòd sa yo. E menm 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 sa ki te konn soti nan Ayiti deploge. Just pou yo ka pase m nan TNH ki konn al nan Ayiti deploge. E k ap antre lakay mwen ak grenn 1000 goud yo ban m nan pou m ap fè sot Otèl Montana a pye pou m rive Site Militè a pye. E menm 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 sa jodi a la, k ap vwayaje adwat agoch, pral Brezil, pral Giyàn, pral Lafrans, pral k ap jwe tout Etazini, k ap jwe tout kote, everywhere. Yeah, menm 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 ki te konn mache a pye a, e menm menm k ap fè sa yo jodi.